Chak mwen pa pran. M kriye pou ou pito lè w fè moun konfyans nan tan sa. Se yon bagay ki di anpil. Mefye zanmi w, fo zanmi w ka tounen vrè ènmi w. Oh, mefye zanmi w, fo zanmi w ka tounen vrè ènmi w. Chagman. Piga w fè konfyans ak okenn kamarad. E menm labib te eksplike w lè w fè sa l pa valab. E depi w pa malad, met kle nan pòt ou. Mefye pou gwo kè pa touye w lè moun yo trèt ou. Mefye zanmi w, mefye zanmi w. Fo zanmi w ka tounen vrè ènmi w. Oh, mefye zanmi w, koz bon zanmi w ka tounen vrè ènmi w. Mefye, mesye, mesye, mefye. Manman m te pale m, labib fè m konnen pa fè moun konfyans. Oh cheri. Cheri m renmen w, cheri m renmen w. Pa koute okenn moun k ap pale. M p ap viv pou moun e mwen fè chwa mwen vle. M p ap dakò pou moun di m sa pou m fè. Cheri m renmen w, mwen anvi w viv avè m, avè m, avè m, avè m. Pa koute ni fanmi ni ex ki anpeche w vin avè m. Cheri m renmen w, cheri m renmen w. Pa koute okenn moun k ap pale. M p ap viv pou moun e mwen fè chwa mwen vle. M p ap dakò pou moun di m sa pou m fè. Cheri, oh wi mwen renmen w. Oh mwen damou konsa. M anvi w viv avè m. Kòman se ti Anòl ou wè devan w lan cheri? Don, paske ou pa yon powèt. Se ti Anòl ki powèt. Chèche stil pa w. Ekri m lèt pito, Don. Ok, ok, m ap eseye jere sa. Dakò? Cheri, tanpri ede m bliye sikatris sa non cheri. Ede m bliye kochma sa non cheri. Don, tanpri ede m. M poko janm konnen si m pa pral tire wòch nan maryaj sa. Kòman ou fou tèt ou pati? Ou toujou renmen l? Si w toujou renmen l, si w toujou renmen l, epi ban m vag pou m viv. Cheri vini non. Don, mete w nan plas mwen pou w wè Don. Devan je m nan lari y ap vin marye a Don. Si se ou menm kisa w t ap fè Don? Cheri tanpri ede m non. A vrè di, m konprann, m konprann sa w di a. M pwomèt ou ke m ap jere sitiyasyon sa, dakò? M pwomèt ou sa, dakò? M ap jere sa, ok? Ok, jodi a se jou fèt, e se jou nòs neve mwen, se pou m al leve tèt neve mwen. Kounye a la menm, kòm m al chante, fò m fè repetisyon an pou m wè èske m ka pwente. Kris te envite nan nòs, se an Kana an Galile, diven an te vin fini, envite yo tonbe plenyen. Jezi di plen tout vaz yo, li fè dlo a tounen diven. Mwen konseye w fwe Jezi nan tout zafè w yo, nan tout zafè w yo. Si Bondye pa bati mezon an, bwòs kapèl ap travay an ven. Si li pa veye vil la, se tan pèdi. Alelouya, o wi nan pwojè w yo, envite Jezi. Tout sikonstans, mwen di w envite Jezi. Depi li la, tout bagay va fini trè byen, fini trè byen. Fè bagay yo. Ah papa, w ap marye. Nan bouch moun pran nouvèl w ap marye, mwen menm ki gran fò la w pa di m anyen. Oh, m gentan konnen si m te di w sa, ou pa t ap janm asepte, ou pa t ap kanpe nan kan pa m non. Epi, bon, m pa gen pwoblèm avèk chwa w fè a, epi tou, m swete ke maryaj la li menm, li rive lwen. Men, sof ke m pa wè rezon an la, se bò kay fobo a, m chwazi la atè a la. Vwala, pou n fè maryaj la. Kounye a la, anyen w pa wè pou di la? M marye kote m vle. E sa m rayi avè w la, pale pou byen w, kounye a la ou gentan ap pale bagay. Kòman, gen yon lwa ki di konsa m pa ka kanpe marye kote bò kay fobo a? E sa m rayi avè w la? Kisa w rayi avè m? M panse ke nou te kapab fè bagay la pi sosyal, ou konprann, antre legliz e fè bagay yo pito. Jan m vle marye a konsa pou m marye. M gen dwa pa vle chwazi marye anndan yon legliz, m marye kote m vle, tout maryaj se maryaj. Sèlman depi m marye. Antouka sandwich se te yon ide m te ba w. Bon, se pou tout sa k bon yo. Ok. Se sa. Ti mouchwa kot chosèt la? Nan bagay sa ou te konn met chosèt la, m bèl bagay. Ah, e vre? Wi. Chèche l pou mwen. Bonè. Bonswa. Bonswa. Oh, kòman w ye la? Pa pli mal non. Mesye, ti pitit la nan solèy a, ban m pran l. Pran l pou mwen. Tande, mwen panse se kot sandwich la w t ap desann wi. Non, m pa desann kote l non, non, m tou pase kote w la la. Mwen menm sandwich sa mwen menm m pa nan pale anpil avè l. Kòm se manman l mwen ye, mwen oblije vini men m pa nan pale anpil avèk sandwich la. Oh, poukisa? Sa k pase k fè w pa nan pale anpil avè l? Oh, depi lè l te fin fè manti sou mwen, mwen menm avèk mari m nan di se mwen k mete l deyò a. Mwen m pa nan li ankò non mwen. Ah, e pa nou k te mete l deyò vre? Mwen menm. Mesye! Mwen menm. Enben, antre non. Oh, men ou pa vin a lòt rad ki pou. Mwen jan m ye a la konsa m prale. Sa w wè m gen avè? Ah, m wè w bon. Ah, men ok. Ok, mèsi. Oh, men pitit, men pitit. Degaje w makomè. Oh, kay la on jan gaye ou konnen tè cho. E sa m wè. Ou menm depi lontan wi alò ou pa janm renmen ranje kote w dòmi non. Ah, non pa gaye yo non paske se bagay rad pou n al soti. Ah men m ap, men oh menm ke m pa avè w ankò are m ka ede w ranje yo pou w ka mete yo byen. Sou wè m konnen tou kochon prale nan maryaj sa kontan. Ou, men ok, sa yo mèt ban mwen. Paske sa yo se rad pou m mete pou nou. Kite yo la konsa. Ok, ok, bon m retire sa. Ok. Sa mèt met valiz la la, m pa wè l nan valiz la. Ou pa jwenn li? M pral gad nan doum nan talè. Enben ok pitit gason an. Ok. Mesye, e pa ti pitit la fin demwazèl. Wi, fin demwazèl. Oh, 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 oh. He, bon, enben ok. Wou, enben ti mouche, kounya la, benyen m mal benyen la wi mwen. Wi, papa. Enben kot dlo nwa? Ah, mwen m ap chèche l la m pa wè l non mwen. Nan studio la ye a la, dlo nwa sèlman ki ka fè yon bagay fèy la pap ka jere l non. Ah, fò jere l menm lè a yon ti fèy bagay la, wa netwaye li. Ok. Enben ti mouche, mwen m desann nan kannal la wi, m al benyen mwen. M dèyè, m dèyè. Ou dèyè? Mwen fini dèyè m ap tou fèmen pòt la, m al jwenn. Enben ok, ti mouche. Enben ok, ti mouche, m ap vini. Ok. Eh, ti bout! M ap vini wi. Ok, ale, m ap tann ou. Enben ok, cheri. Manman. Ou pa konnen yè swa m fè nwit lan m pa janm dòmi? Ni mwen menm wi pitit. M pa janm fèmen je m a lòt non. M bat lakanpany pou m dòmi m pa kapab non. Oh, ou pa t dòmi tou? M tèlman ap panse pitit. Oh, a kisa w ap panse konsa manman? Oh! A sa k gen pou l vin fèt nan figi m nan la. Oh oh! Ah bon? An pou sa w pa dòmi an manman? Oh pitit! Oh oh! Hey! Ayayay! Manman! Ou pa konnen si m s on moun ki konn fè mal, sa Ti Anòl fè la e bagay pou l ta merite lanmò? Bagay Ti Anòl fè la, l merite lanmò menm wi. Ay! Men kòm Se lavi. Depi w fèt nan vi a, ou ka atann a tout sa k ap vini. Ou wè sa m di w lan? Ah. Mwen menm, m ap pran je m la pou m gade ti Anòl k ap vin marye nan boul figi m nan la. Se Jérusalem Studio k ap, wi, wi, wi. Wi. Efase l fè madanm mwen la, wi. Ah, w gate, papa. M regrèt ou pa la. Wi. Oh, papa apreswa, wi. Aprè, wè. Ok, ok. Li di m sa pou li. Ok, ok. Dakò, dakò, dakò. Li di l ap rele w. Ok. Ok, dakò. Mèsi, papa. Ok, dakò. Tchaw, tchaw. Tchaw, tchaw. Yeah. Tchaw, tchaw. Sa gen, sa pase? Ou menm m bezwen la, wi. Sa gen? Ah, vini, vini pale avè m, vini. M prese, m gen cheve m al penyen. Vini pale, oh. Bon, m pa konn bagay w ap di moun non. Ou pa tande nouvèl sa a? Sa k pase m pa tande anyen? Hey! Sandwich! E fanm w al marye a, se yon ti ratyèfè l ye, yon ti babon l ye. Kote m wè sa w ap di a la? Gade yon salopri. Bon bagay la gaye nan bouk la. Pa jwe ayisyen tande. Gade yon salopri. Oh, w ap chita pou gade manman? Wi, ti chèz mwen pral chache la, fò m gade sa k ap pase a. Ou pa konnen ti Anòl e fòkè l ye manman? Non. Adje pitit. Gen de bagay yon moun pa fè. Ti Anòl la gen grenn. Mwen m pap la frè m. M pral fè jounen m anba raje a lòt bò a. Oh. Enben w pa pran kot manman w. Ou pè moun. Oh. Kote mwen m pa gen yon pa m ap fè la. Fò m wè tout sa k ap pase. Oh. Manman kote m ap gen kè pou m kanpe pou m gade bagay sa manman? Ti chèz mwen m pral chache la pou m chita. Manman ou menm ou ka rete ou ka gade. Ebyen gade wa di m sa w wè mwen m al anba raje a. Oh. Depi kounye a w gentan ale? Oh, bon sa m kote m ap fè la manman? Ey, m sezi. Gen jèn gason k kapab wi. Gade, se talè m fèk ap di sa la. M di premye fwa m moun ap marye pou pa gen moun vin bay fèzè sou li. An ak dènye minit sa w vin bay fèzè sou li kanmenm. Enben, bon m tande bagay la. Fò m vin di w sa. Kòm neve, wè. Mèsi, mèsi bokou, dakò? Enben, ok. Mèsi bokou. Ok. Trè janti. Se sa m ap di, monchè. M di pèp ayisyen kite. Kris te envite nan nòs, se an Kana an Galile, diven an te vin fini, envite yo tonbe plenyen. Jezi di plen tout vaz yo, li fè dlo a tounen diven. Mwen konseye w foure Jezi nan tout zafè w yo, nan tout zafè w yo. Si Bondye pa bati mezon an, bòs k ap fè l ap travay anven. Si li pa veye vil la, se tan pèdi. Alelouya, o wi nan pwojè w yo, envite Jezi. Tout sikonstans, mwen di w envite Jezi. Depi li la, tout bagay va fini trè byen, fini trè byen. Pa moun, pa moun wi. Oh. A men pa moun pa ret isit la ankò. Mesye. On bagay m gen nan men mamoun la mesye, m chache bagay la, men kounya m pa ka wè mamoun. Mamoun pa la non, mamoun al pran souf la nan baraj. Silfiz! Si m pa la vwa Silfiz! Kijan w rele? Ki non w? Men m mande pou pitit mwen, m pa pale avè ou, w ap di m mamoun al anba raje. Oh! A men mamoun, mamoun al anba raje, sa l al fè anba raje a? Se pou mamoun ret la, se pou e ou k fè, e ou k fè tyanpan ou, fò w ret la pou asiste tyanpan ou. Kounya wap dim lal anba raje. Men non men, Nou pa wont? Hein? Fò nou ta manyen gen wont, fò nou ta manyen gen santiman. Paske nou menm nou pa bay tèt nou cham, nou pa bay tèt nou valè. Si nou te bay tèt nou valè, jounen jodi a, nonm yo bay pou ti Anòl la, m tande a, jan yo rele l la, li pa t ap janm bezwen vin fè derespektan sa nan figi nou la a. Nou pa bay tèt nou cham, nou pa konn kiyès nou ye. Si nou te konn se fanm, jan yo rele fanm, nou gen fanm nan fanm nou an, ti Anòl pa t ap janm vin fè derespektan sa a. Bann salòp sal. M s on nana san m pa koze avè l. M ap met may pou m ret prè l pou l abitye avè m. M rantre nan legliz pou m marye avè l. Mwen ta swete l fidèl. Mwen gon rèv, m gon bon fanm nan nenpòt kondisyon. Men nan rèv mwen m pa bezwen fanm nan nenpòt kondisyon. E yon bèl demwazèl ki pa nan makrèl. Lè m nan lari avè l pou m santi m alèz. Lè m ap pale avè l pou l pa ban m pwoblèm. Pou l toujou la pou mwen nan tout sa m ap fè. Lè m sou kabann avè l pou m ba l pouse zèl. Mwen ta swete l fidèl. Wi m gon plan pou m gon bon fanm nan nenpòt kondisyon. Koz nan rèv mwen m pa bezwen fanm nan nenpòt kondisyon. Nan bon tan kou move tan, k ap toujou prè pou mwen. Lè m sòti ki p ap nwi, fè manje kite pou mwen. Yon fanm menm lè m pati ki p ap janm pran lòt nèg sou mwen. Malgre sa moun ap di. Pou jounen jodi a nou jwenn mwayen ke mwen menm k ap elve pitit la, k ap fè tout bagay, se pa anyen non. Nou ben, se ben nou ben. A di mwen m nan raje a, vire tounen, m ap bourike, m ap leve kò m frape atè, kaba, nou menm nou chita lakay, nou jwenn bagay pou nou met nan vant nou, nou jwenn bagay pou nou anboube kò nou, kounye a se nòmal, fò chache nonm ba li, fò chache mouche ba li, dekwa pou l vin fè vye betiz sa a la bò isit la. Bon mezanmi Fobo, kote w sot la w vin fè. Lanmèd Silvi! Lanmèd! Si w te fout konnen ou konn dwa w antanke manman, ou te konn dwa w antanke fanm, se pa radiyès sa a ki t ap vin fèt la bò isit la, devan lakou m nan. Devan lakou m nan ankò. Lè m t ap achte lakou a, ti Anòl pa t ede m achte lakou. Ou menm tou, ou pa t fout ede m achte lakou. Salòp sal. Pou jounen jodi a, pou jwenn mwayen ke se nan bagay sa a w al lage pitit la. Hein? Hee! Bon, m ap pran rezinyasyon, hein. M ap pran rezinyasyon, hein. Kaba, m konnen, e pa mouri m mouri. E pa mouri m mouri, m ap wè nou. M la, m ap wè nou. Bann ti sina, si nou te konn ki cham nou te genyen, jounen jodi a la, se pa mirak sa non. Hein? Se pa mirak sa k ap vin fèt menm bò isit la. Bann voryen, valpa. Mouche! Mesye, fè ti mouche, mesye! Se pa konn dat ti mouche vire la, li al benyen nan kannal la la. Ti mouche pa vini non. Pito m mete kò m deyò pito. Paske mwen menm, sa m wè m te ka fè nou, sa m wè m te ka di nou, sa m wè m te ka fè nan bout lakou sa la. Kaba m te ka di w se, kòman yo di w, se anous ki gen nan po, ki konn mare bèt nan poto, se li ki te ka vin pran m la bò isit la pou nou. Bann enpav. Moun nan kraze. Mwen menm, m di w sa, m di w sa, jounen jodi, yon bagay konsa ta rive ankò, ou mèt tou fouye tou met tèt ou. Ava. Ti mouche! Ala men mare bò, tankou pa. Maryaj la prèske. Pitit la pa ka mache non, ou pa ka rale l konsa non ti bou. Menm lè e pa pitit mwen, pa ka fè l non. Kot ti mouche te ye la? Ti mouche! Epi m pako fini non. M tande w te di konsa, se anba raje l ye. Ou voye l anba raje, enben mwen menm, m pral chèche l pou m vin, pou l vin kanpe la pou l asiste bagay li a. M pral dèyè l anba raje a. Bann salòp sa. Ala salòp papa. Fò m nan sa bout mwen. Fò m konnen, fò m konnen sa l aranje anba raje la. Anba raje. Mesye, jan nèg sa pati dè piti sa la. Piga l al ba l yon kout faplenn li vide l atè non mesye. En en. M pa ka chita la, ban m al fè yon gade. Ban m fè yon ti mache pou m wè kot bagay sa rive mezanmi. Gade bon jwèt. Kote Fofo pa la? Ah, yo pa ka asiste bagay sa. Yo sezi nan boul nen yo m fè l. E si yo vle m ap refè l ankò. Yeah. Se kou kite pou l pa kite m kwaze avè l. Ala salòp papa. Kite pou l pa kite m kwaze avè l. Mwen menm, se plimen m ap plimen nèt. Vakabon. Mamoun! Mamoun wi! W ap vin jwenn mwen! W ap vin jwenn mwen! Mèsi, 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 mèsi. E nou sot apresye yon bèl pwezi avèk frè Ogis sot bay pou nou nan seremoni inisyal sa a. Kounye a se moman pou nou akeyi Deyès Solena ki pral chante yon bèl chante pou nou e nan seremoni an. Donk Deyès Solena, n ap mande pou avanse e pou vin chante e nan seremoni sa a. Deyès Solena, n ap aplodi Deyès Solena silvouplè, Deyès Solena, Deyès Solena, Deyès Solena. Mèsi, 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 mèsi. Si yo te ka kontwole zetwal nan syèl, yo t ap ka kontwole lanmou m gen pou ou. Si yo te ka kontwole chak grenn lapli ki tonbe, yo te ka mezire degre estim m gen pou ou. Ou fè mwen kwè, kwè, kwè nan lanmou. Ou fè mwen kwè, avè m w ap rive lwen. Kwè, kwè nan ou. Cheri, se ou m vle. Mèsi, mèsi Deyès Solena, bèl chanson. E kounye a nou rive donk nan pwogramasyon an e seremoni nisyal la. Donk se Deyès Solena tou ki se marèn, ki se marèn fanmi Petit Homme. Ann antre kounye a nan pwogramasyon an, e pwogramasyon seremoni nipsyal la. E ou nan legliz kretyen anndan bouk Ti Madanm avèk mwen menm, Pastè Twalòt. Donk, jodi a, nou pral selebre maryaj sa a avèk mesye Ti Anòl Petit Homme, ki se pitit mesye Anòl Petit Homme, madan Sandwich, madam Sandwich, padon, madam Sandwich Debò, ki se pitit Arebò Debò. Manman li se Ti Bout. E frè li se Alfonso Ti Mouche Debò. Nou gen marenn nan ki se Deyès Solena epi parenn nan ki se Preswa Dejwa. Donk, jodi a yo la nan asanble a e mwen menm antanke pastè e m ap selebre maryaj la san kyetid e mwen espere ke Bondye va beni yo nan tout sa y ap fè e nan vi espirityèl yo, donk nan tout bagay nèt y ap antreprann. Donk mwen menm antanke pastè, mwen swete yo bòn chans. Men nou konnen jan sa fèt, maryaj se yon gran angajman. Se pa yon bagay mens a fè, donk fò m di nou, medam e mesye. Cheri, sa w panse de sa m di w lan? Ou pa wè s on bèl ide? O o, gade ti mouche gentan ap dòmi. En en, kite m pwofite ale. Si m pa fè sa kounya l p ap bon mwen. Donk si nou te genyen kèk ti kach kachingo la nou te konn fè, nou ka kòmanse pa aranje nou, mete pye nou byen paske lè nou marye kounye a, youn antre nan lòt. Ok? Samdi a, li piblik. Ok? E youn antre nan lòt. Se afè e Dianòl, se pou madam Sandwich. Afè madam Sandwich, se pou Dianòl. Men, si gen yon moun, avan menm nou selebre, kòmsi nòs la, si gen yon moun la ki ap kanpe pou anpeche maryaj la, donk. Donk si gen yon moun tou ki konnen si 2 moun sa yo chwazi vin viv ansanm, vin fè yon sèl, devan Bondye, devan sosyete a, si l konnen ap gen yon anpechman, donk li ka kanpe la. Nan kèlke segond, moun sa ka kanpe pou l di non pou si nou wi n ap konnen moun yo ap marye oubyen yo p ap marye. Si gen yon moun, n ap tann li. Monchè frè m, wè ou menm, wè si 6 jou k lele jou m ap marye avèk mamoun, ou menm se parenn ou ap. Oh, pa gen pwoblèm. E si nan gen fè timoun a manzè tou, ou t ap parenn timoun nan tou. Paske se youn nan nèg depi lontan m ap goumen a fanm nan, se ou k toujou ap rele l pou mwen, fè sakrifis, fè tout bagay pou mwen. E lè m ap marye tou, ou k ap parenn. A men pa gen, oh monchè. Lè sa mwen menm m ap fè tout sa k posib monchè. M swete sa. Non, ou pa bezwen enkyete w. Paske mwen menm m ap marye. Ou menm tou se yon nèg tou, depi gen posiblite m ap fè w pati, m ap fè w vwayaje. Sa Mamoun fè la? M pa ka kwè nan e maryaj moun yo Mamoun t al gate la. Bon, si pa gen anpechman, nou ka kontinye. E jan l di nan Bib la, lòm nan gen pou l kite paran li, e fanm nan tou, li gen pou l kite paran li, pou yo vin viv ansanm, pou yo vin fè yon sèl. E se yon prensip nou genyen pou nou pa janm bliye nan maryaj. Gason an, se li ki chèf mezon an. Oke? Donk, lè n di chèf, e pa chèf bout baton. Ou konprann? Donk, e nan responsablite ki pral pran, e fi a li menm, li dwe soumèt avèk mari li, li dwe renmen mari l, e mari a tou dwe mete l okouran e nan kèk aktivite l ap antreprann. Fanm nan dwe soumèt avèk mari l. Se konsa li ye. Donk, e kounye a, se moman m ap mande pou asanble a debou, pou nou ka, pou yo ka prezante nou alyans la. E tout moun fon ti debou pou nou, silvouplè. Ok. E moun ki te kanpe deja yo pastè ap chita. Ah. Ok. Sa lanpou fè a, fò al kanpe pou al asiste sa lanpou la. Mwen wap vin jwenn mwen. Kanpe. Mamoun! Mamoun nan wi! Ah, oula, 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 son monyak, monyak, e pa papa w non k la. Monyak, monyak. Oh, oh. Silans, silvouplè. Ok, ok, ok. An mande tout moun fèmen zye nou pou nou lapriyè. Bondye, Papa nou ki nan syèl la, jodi a, nou koube byen ba devan ou pou nou priye e donk pou nou resevwa benediksyon e de maryaj sa a ke nou menm nan legliz asanble kretyen anndan bouk Ti Madanm e pa devan nou, nou genyen la fanmi Petit Homme e la fanmi Arebò Debò e ki pral viv ansanm, ki pral pran yon angajman, donk jan ou di l nan Bib la deja. Donk, wi, donk se ou ki marye moun, ok, donk se ou menm ki bay dwa pou moun marye, donk se ou ki marye moun, e se sa k fè nou menm isit la nou toujou pran leson pou nou fè yon maryaj divin. Donk n ap mande pou w beni koup sa a pou nou silvouplè, Bondye Papa, donk pou akonpanye yo nan tout sa ap fè pou beni yo de pitit an pitit. Nou priye w nan non e Wa Jezi. Amèn. Amèn. Kounya la, kounya la, ou fin fè salopri w, kounya m ta pral kanpe pran wont la pou ou, ou t ap ri m, ou t ap tèlman ri m, ou t ap eskini dan w sou mwen. Mamoun! Ou pral kanpe, ou pral kanpe pou al eskini dan w. Paske mwen m pa janm ap pran wont pou ou. Ou pa deyò, w ap kanpe, w ap kanpe. Ok, e mesye Ti Anòl Petit Homme, ou va repete e aprè mwen. Mwen menm Ti Anòl Petit Homme. Mwen menm Ti Anòl Petit Homme. Mwen pran w pou madanm mwen. Mwen pran w pou madanm mwen. Pou m cheri w, pou m dolote w. Pou m cheri w, pou m dolote w. Nan bon tan, ni nan move tan. Nan bon tan, ni nan move tan. Nan sante, ni nan maladi. Nan sante, ni nan maladi. Jiskaske lanmò separe nou. Jiskaske lanmò separe nou. Ok, m pa konnen si w gen yon de mo w ap di avan. Sandwich, o non de tout moun ki la, ki prezan nan maryaj nou. So, m ap di yo, sa reprezante yon twofe pou ou. Sa vle di, pami tout jwè ki t ap jwe sou tèren an, se ou menm ki chanpyon. E mwen menm, m ap di w sa jodi an, dèyè do m, m kite tout vakabon m, m kite tout ti fanm k ap envite m sòti nan lanmè, otèl, tout kote nou pa t swete. Jodi an, m ba ou sa ki reprezante yon twofe pou ou. Je t'aime chérie. Mèsi, mèsi. Madam. Madam Sandwich Debò. Wi. Madam Sandwich Debò. Ou pral repete sèman sa yo aprè m. Mwen menm, Sandwich Debò. Mwen menm, Sandwich Debò. Mwen pran w pou mari m. Mwen pran w pou mari m. Pou m ancheri w, pou m karese w. Pou m ancheri w, pou m karese w. Nan bon tan, ni nan move tan. Nan bon tan, ni nan move tan. Ok, mesye Ti Anòl Petit Homme, madam Sandwich Debò, devan Dye e devan lasosyete, mwen deklare nou mari e fanm. Si se sa Mamoun ta al fè jodi a la, mwen a Mamoun se fini. Non, serye. Sa ap tou fini jodi a. Kote w te gentan la? Ah, se fèy sa la m t al chèche la. Pandan m t ap pase nan wout la, m te panse pandan w ap dòmi an, m tou leve, m di si m pa pwofite al chèche l, li p ap bon mwen. Cheri, ou kite m kouche la, ou deplase. Ah, ben, ou t ap dòmi, m pa t vle deranje w. M pa t vle deranje w. Ou konnen, pa m ki pou te al chèche l, men ou konnen l pa nan sèk mwen. Tèlman w ban m bèl pawòl wi. Ah, pitit. Dòmi san rann kont. Eske lontan, lontan m pa t konn menm konn sa k rele raje non. Si l te la la, si l te nan sèk mwen la, e li ki ta pral pran l mwen wi. Ou te ka chita epi pou m al pran l pou ou. Non, bebe. Pa fè sa ankò tande. M prale. Pa fè sa ankò. Lè m avè w, m deplase san m pa konnen. Ebyen ok cheri. Donk, mesye Tianol e madam Sandwich Debò nou ka anbwase devan tout asanble a la. Ok, n ap mande e pou marenn, marenn nan avèk parenn nan, donk e chanje plas e pou marenn yo. Ok, bay mesye a. Ok. Nèg mwen la. Sa m fè la apa? Mwen m pa bèl lè avè w apa? Tianol, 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 pe, pe la. Non misye konn ki nèg li ye deja. Pe la. Nonm nan se tèt ou vin leve. Kay boule vin poze w la. Vini. Mwen avè m tande w, menm si konnen m pa bèl lè avè l. Vini non. Se tèt ou vin leve. Se gen chans sa pou pase. Ok. E arebò, ranje chèz pou marye a, silvouplè, pou nou ka. Oh, men, Paske ti pitit la bay se moman pou nou selebre, pou nou fè ba madam nan, madam nan pral siyen. E madanm ap siyen la. E pa mwen ki papa w la non ti pitit. E pa mwen non. Mesye Ti Anòl ap siyen la. Ou pa di, ou pa di, ou pa di kiyès ki papa yo. Bon. Marenn nan. Mesye Preswa, Preswa ki vwa. La wi, la. Non, se pa konsa. Vire. Si w pa kapab, mwen fè yon ti kwa. Si w pa kapab. Mèsi. Mwen m pa siyen? Non, ou pa ladan li, donk. Non, e papa demwazèl la. Ah, bon, oh, papa demwazèl la. Ah, se la fanmi de bò. Ou ka siyen la, ou ka siyen la. Ok. E la? La, la, anlè la. La konsa. Ok. Yap. Yap. Wi. La, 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 mande si m pa gen siyati. Ok. E, donk, tout bagay sanse fini. Donk, se moman pou nou gratifye. N ap mande tout moun kanpe pou nou ka bay benediksyon. M anvi eksprime mwen, m anvi di sa k fè m byen. M anvi eksprime mwen, m anvi di sa k fè m mal. M anvi eksprime mwen, m anvi di sa k fè m byen. M anvi eksprime mwen, m anvi di sa k fè m mal. Se sèl peyi m wè pitit tè a pa gen dwa. Kot sa n pa konprann la? Lumière, éclairez ensemble au bois. Le ciel d'azur, les éclairs, le tonnerre, éclaire matin, L'ombre du soir. De tout mon être, alors s'élève le chant. Dieu Tout-Puissant, que tu es grand. Amen, amen, amen. Que la paix de notre Seigneur Jésus-Christ et la douce communion du Saint-Esprit soient sur vous. Amen. E n ap di asanble a nou ka fè foto kounye a. E moun ka fè foto, la mariée, la famille, tout moun nèt nou ka fè foto kounye a. Mèsi bokou. A ki bò resepsyon an fèt kounye a? Wi, e resepsyon an fèt kay Ti Anòl. E kay mesye Anòl. Mesye Anòl resepsyon an fèt. Wi, mèsi. Men m pa wè Mamoun Bondye. Ou kwè nèg sa pa kwaze avèk pitit la mesye anba raje a? Bon, kote l fè Bondye? Wouyy! Oh, gade valè rad mezanmi. Bon, m konnen m di madan Nason konsa, pinga l vin tann rad la konsa. Nèg yo bay pou fobo sa, jan nèg sa frekan, lè l vin la l wè pil rad sa yo la, e pa de pale anpil nèg sa ka fè la. Mezanmi Mamoun, kote w te ye? Anba jaden an m te ye manman. Eyy! Ou gen chans anpil wi, ou pa kwaze a papa w anba raje sa a. Papa w sot la pitit, se pa de dega non nèg sa pa manke m. Li deside, byen deside ap file dèyè w anba raje a la. An ou pa kwaze avè l? Non, ti fèy sa m t al chèche wi manman. Pitit, ou benyen nan bon beny. Li t ap vide w atè wi. Oh! Kot pil rad sa ou gen nan lakou sa la? Kote w te Mamoun? Anba jaden an m te ye wi papa. Alò sa w t ap regle anba jaden sa la? Ti fèy sitwon sa m t al chèche wi. Fèy sitwon sa l fè? Men bon, bon koute bon, kot madan Nason fèmen tout li pran rad sa l vin met nan lakou sa la mesye? Gad on malpwòpte m twouve w hein. M konnen m di madan Nason piga l vin tann rad bò isit la nan lakou sa la. M pral pou li. Sa l ap sa l ap pral. Moun Okap, ça va bien? Moun leve. Dieudonné Larose, m salye w. Granmoun yo sa w wè la? Sa se pou maestro Thierry. Mefye zanmi w, mefye zanmi w, bon zanmi w ka tounen vrè ènmi w. Mefye zanmi w, mefye zanmi w, bon zanmi w ka tounen vrè ènmi w. Mefye zanmi w, mefye zanmi w, bon zanmi ka tounen vrè ènmi. Mefye zanmi w, mefye zanmi w, bon zanmi ka tounen vrè ènmi. Mefye zanmi w, mefye zanmi w, bon zanmi w ka tounen vrè ènmi. Mefye zanmi w, mefye zanmi w, bon zanmi w ka tounen vrè ènmi. Malè a yon moun ki kwè nan yon lòt. Lavi te di.